mesye. Jan razè la. E misye fò m sòti a wi, nenpòt jan sa ye mèt son blan m ap tiye m leve ayisyen fò m pati. Sa m ta fè la? Oh! Gade yon blòdè anba. Jan nèg moto renmen fanm. Ah, m pral bwase misye papa. Paske m pa ka pa bon sou li la vre. Yon ti dam isi. E di pase m ba nou. Kòman w ye? M anfòm wi. Yo konnen m la m poze. M ap veye pasaje. Oh, se vre? Sa vle di travay w travay jan w bo ti gason sa. Oh bon, m panse ale w prale, m se ta kontan. Non, m pa prale. Sof ke ou vrèman enteresan wi. Se sa? Oh, ou bo ti, oh, talè. Kot manman, ki manman k fè w menm? Manman. M ta renmen konn manman w. Paske yon kreyati tankou w, m pa ta ka kwè. Ayiti w fèt, cheri? Yeah, la m fèt. Oh, m sezi. Men, sa kòman w rele? Non pa m se Dodo. E ou? M on ti gason, m pa sezi, silvouplè. Bon, pa de pwoblèm non. Pay mwen se pay ou, ka retire l. Oh, pay mwen? Oh mon Dieu. Tèt chaje. Aprè sa di m non. Mwen wap pase la, ou vrèman enteresan. Ou menm tou. Ou vrèman enteresan tou. Sa fini tou, yon moun tankou w. E pa trafik moto pou ta fè, sa k pase menm? E ou konnen kòman Ayiti ye, alò nou fini lekòl, jis pa gen anyen bon, nou oblije nan trafik moto. Oh, ou fini lekòl deja? Ya. Tèt chaje. Sa w konnen m gen la, bebe? Bon, pale avè m monchè. Imajine w byen yon moun tankou m, èske m ka gen pwoblèm sa yo? E ou menm tou, sa pa yon big deal pou ou? Il fò ke m konnen sa ou, pwoblèm ou gen avan. Li pa twò grav. M ap di w li epi w ap ede m. Monchè, pwoblèm mwen, m gen kote m prale la. Men se trè ijan. Kòman w panse w te ka ede m pou fè m kado 50 dola, silvouplè? 50 dola pa t ap yon pwoblèm. Men avan tou, ki kote w prale? A, m pral wè yon zanmi m pi ba la. Epi, li pa pòte l twò byen. M wè li nesesè pou m t al wè l. Se vre sa. Men, yon bèl timoun tankou w. Mwen pa kwè sa w ap fè la pa bon pou ou. Se ke Ayiti pa gen travay, se vre. Men, yon bon timoun tankou w, m panse ou te ka konprann. Ou te ka chèche yon travay ou fè. Cheri, se pa sa m di w. M mande w 50 dola. M mande w 50 dola. Monchè, si w ap ban mwen l, ban mwen l. Afè w ap di m chèche travay m fè an la, e pa sa k enpòtan. Cheri, se te grangou w te grangou, m te ka ba w 50 dola. Men yon bèl timoun tankou w, si w gen pwoblèm 50 dola, monchè, chèche yon travay ou fè. Sa vle di w p ap ka ban mwen l? Non, monchè. An jan m te wè la, la e te kòb ou te la. Ala konnen man, Gad kote m chita, m pa menm chita anba pye bwa, ou te gentan wè pay sou mwen. Ah, ou pa t gen pay sou ou, vre sa fo. Ah, tenten mesye, ou mande mawozo yon bagay, l ap fè tenten. Oh, sa l panse l ye la? Ala pwoblèm, Jezi.